Jodi a, mwen vin montre nou yon ti resèt pou nou kapab retire tach nan vizaj nou, bouton sou po nou tou, epi pou nou kapab fè kò nou gen yon sèl koulè. Lè solèy la boule nou, l ap ede nou pou nou kapab inifye ten nou, pou tout pati nan kò nou kapab gen yon sèl koulè. Se yon resèt ki trè trè efikas, donk pataje videyo a ansanm avèk moun ou panse ki ka gen nesesite pou li, paske mwen konnen ke li fonksyone e ke nou menm nou ap renmen l anpil. Mwen itilize l depi kèk tan e mwen vrèman apresye jan ke li fonksyone sou po m nan, donk m panse ke nou menm tou nou ap renmen li. Pou n reyalize resèt sa, premyèman sa n ap bezwen, n ap bezwen yon bòl. Li kapab yon bòl an plastik, konsa li kapab yon bòl an kristal jan ke mwen genyen la. Lè n ap itilize resèt la, premyèman sa n ap fè, nou ap lave vizaj nou byen pwòp avèk yon savon, epi nou pral aplike l. Aplike l sou vizaj sèch, fò vizaj ou pa gen dlo sou li. Itilize yon ti penso pou w kapab aplike li. Si w ap aplike l sou kò w, ou kapab mete l nan men w epi w pase l nan tout pati nan men w. W ap itilize resèt sa a pandan chak jou pou kapab eklèsi zòn ki nwa nan kò w yo, oubyen si w gen yon pati ki gen bouton, ki gen tach, ou kapab itilize l. Se yon resèt ki trè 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 efikas, ki pa gen anyen ki pral fè po w chanje koulè, li ap jis inifye ten w nan koulè nòmal po w genyen an. Si w gen yon po ki ekstrèmeman gras, li ap retire grès lan. Si w gen yon po ki sèch, li ap ede po w kapab rete yon ti kras imid, yon ti kras gra, padon, san pwoblèm. Donk li nivele nivo grès ou kapab genyen nan po pa w. Ou kapab wè akote vizaj mwen, kote mwen itilize linèt lan, li vrèman pi klè ke lòt pati nan vizaj mwen. Se paske nou an ete aktyèlman la, solèy lan brile m anpil e resèt sa se yonn nan resèt ki ede m anpil pou m kapab inifye ten m pou tout pati nan kò m kapab gen yon sèl koulè. Lè w fin aplike resèt lan, li enpòtan pou kapab kite li poze pou yon kantite tan. Donk nòmalman mwen kite l poze pou 15 minit pandan m al fè yon lòt bagay, mwen kite l byen sèch, li vin sèch, se kòmsi w pa t mete anyen nan vizaj ou. Li bon konsa, pa bezwen pè. Sa m pral fè, mwen pral lave vizaj mwen avèk yon savon. M ap itilize savon vitamin C Love Afro an pou mwen kapab lave vizaj mwen. Ou kapab itilize nenpòt savon ke ou prefere. Ou rense vizaj ou, aprè ou kòmanse pase savon an. Li sipè enpòtan pou kapab pase savon an byen nan vizaj ou. Sa pa sèvi anyen pou itilize yon savon ki bon si ou pa konn kijan pou lave vizaj ou. Pa itilize zong ou, jis itilize dwèt ou pou kapab byen byen mase vizaj ou pou savon an kapab penetre pandan kèlke 3 minit. Savon sa, n ap jwenn li sou sit wèb www.loveafrostore.com. Konsa tou, n ap jwenn li si nou Ayiti, nou kapab jis ekri nan WhatsApp, nou konnen nimewo an deja, oubyen sinon n ap gade anba, n ap wè nimewo an nan deskripsyon videyo a. Aprè mwen rense vizaj mwen e vwala! Pou reyalize resèt la, nou ap bezwen yon bòl an kristal oubyen an plastik, nenpòt bòl ke ou kapab genyen. Nou pral itilize yon tomat. Ou kapab itilize nenpòt stil tomat. Lè m fè resèt yo, mwen di yon fwi, mwen wè yo toujou mande m, èske m ka itilize tèl stil fwi? Mwen pa konn si gen plizyè tomat. Jis yon tomat, ok? So, n ap koupe tomat la an ti mòso. Poukisa n ap fann li an ti mòso? Se pou nou kapab manipile li pi byen. Tomat la gen anpil vitamin pou po w, epi li eklèsisan. Sa vle di li fè po w kapab vin klè. Si toutfwa ou gen kote ki nwa, l ap bay koulè nòmal. Li p ap fè w vin blanch, l ap jis inifye ten w, ba w koulè ke ou genyen. Li jis, m kab di, retire kras tou nan vizaj ou. Li se yon goman natirèl, li gome po an. Donk depi w retire kras yo nan vizaj ou, ten w ap ilimine, ten w ap vrèman bèl. Lè nou fin dekoupe tomat la an ti mòso, nou pral bezwen yon bagay pou nou kapab mikse li. Nou kapab itilize yon fouchèt, konsa tou nou kapab itilize yon aparèy. Sa pral depann de kisa ou gen lakay ou, si ou gen kouran nan moman an. Sa depann de bagay pèsonèl ou. Men sa ki enpòtan, w ap bezwen pou kapab mikse l. Aprè, nou pral itilize yon dezyèm engredyan ki se kafe. Ou kapab itilize nenpòt kafe ke ou gen lakay ou. Mwen, m ap itilize yon kafe enstantane paske se li mwen bwè. Mwen pa bwè kafe ki fò, fò, fò. Bon, mwen pa gen tan pou m fè kafe sa tou. Donk, mwen itilize yon kafe ki fèt byen vit. So, se li mwen ap itilize la. Mete yon kantite kafe ki ka yon 3 kiyè a soup konsa de kafe nan resèt la, paske kafe an pwal eklèsi po w tou, li ap gome po w, li ap rann po an vrèman pwès. Ou konn wè lè po a gen tandans lage, kafe an ap tonifye l, l ap ba l fòs, l ap fè li pi pwès e nou bezwen po an kapab rete ansanm avèk tout tonifikasyon pou li kapab parèt yon po ki vrèman bèl. Donk mwen menm mwen pral itilize yon ti aparèy ke mwen toujou montre nou mwen use lè m ap fè ti resèt mwen yo, se li m ap itilize. Ti aparèy sa, depi w mete l, li annik ap kraze tout sa ke w ap itilize, tout sa ke w mete nan resipyan ke w vle kraze an. Si w pa gen aparèy sa, se pa grav, jis itilize yon fouchèt, jis itilize yon blender. Blender an p ap gen pwoblèm paske tomat la gen anpil dlo ladan l, ou p ap bezwen mete dlo ladan l. Ou ka mete lòt bagay tankou myèl, tankou kòkonb, ou ka mete nenpòt lòt bagay ke ou vle. Mwen menm mwen pral ajoute sitwon. Donk, sitwon an sa l fè li eklèsi po an pi vit ke lòt yo. Ou ka itilize nenpòt sitwon, sa ki vini nan boutèy nan makèt lan, sa ki ji natirèl lan, se ankò mye. Donk, mwen mete yon kesyon de 3 kiyè sitwon konsa ladan li. Sitwon enpòtan pou mete anpil ladan l. Resèt sa vrèman fasil a reyalize e li konsève menm yon mwa depi w mete l nan frijidè, li p ap yon pwoblèm. Donk ou ka fè yon bon kantite. Si w pa mete l nan frijidè, li petèt pa ka tann anpil tan jan ke li ta dwe ap tann nan. Pou m konsève li, mwen ap mete l nan yon ti bokal. Bokal sa yo, mwen toujou use yo lè m ap fè resèt. Donk pran yon ti bokal ki pwòp, oubyen si w gen yon bòl ke w p ap itilize, ou kapab kite l ladan l pou w kapab mete l nan frijidè an san pwoblèm. Lè mwen fin mete l nan sa, si ou vle, ou kapab mete gliserin ladan li pou kapab konsève l, ou kapab mete lòt konsèvan ke ou vle pou kapab konsève l. Men vrèman li pa bezwen yon konsèvan ladan li, paske li ap konsève tèt li pou yon mwa san pwoblèm, ok? So, kounye a, mwen ap jis bouche li, epi mwen ap mete l nan frijidè lakay mwen. Chak jou mwen pran yon ti kras mwen pase sou kò mwen, sitou nan zòn kote soutyen an ye ki gen tandans a brile lè fè solèy, avèk kote linèt mwen an ye ki gen tandans a brile. So m espere nou te enjoy videyo an, pa bliye mete yon like epi pataje l ak tout zanmi nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Mwen jis anvi anonse nou ke mwen lanse yon koleksyon scrunchies. Se yon bagay mwen te anvi fè lontan e ke mwen pran anpil tan ap analize egzakteman kijan mwen te anvi fè chak. Paske chak grenn fèt avèk anpil, di nou an, chak grenn fèt avèk anpil lanmou epi yo fèt a la men. Donk nan koleksyon sa n ap jwenn 3 koulè. Menm koulè yo, yo pran m anpil tan pou m chwazi ki koulè mwen te vle mete, paske mwen te vle yon koulè ki ap prale avèk tout moun, ke tout moun ap renmen. Nan, lè w òdè sou sit lan, w ap jwenn tou le 3 konsa sou sit lan. Yo deja pibliye sou loveafrostore.com. Waw, menm design lan, se mwen ki fè design pou etikèt yo. Donk nou mèt al plase kòmand nou sou sit lan, depi nou rantre n ap wè scrunchies XXL yo, òdè pakè a k ap gen 3, timoun ka mete yo, granmoun ka mete yo, yo vrèman vrèman nice, nou ka wè sou tèt mwen la kijan ke yo ye. M ap.